E m di mèsi a nou plis. Kòman l ap viv avè w menm anndan kay la? Trè byen kouzin. Nèg sa gon love ayayay. Son bagay grav. Li tèlman fè m renmen l. Li ban m lanmou. Ah tout sa m bezwen li ban mwen nèt. Mezanmi kouz w ap pale de paw la bon, mwen pa pa bon menm non. Sa l genyen? Yon mizè l ap fè m pase lakay la je kale. Si m ta pran m ta esplike w kouz, m p ap janm fini. Sa k pase l lage nan timoun 2000? Kouz, li te lage nan timoun 2000. Li pa bon menm non, yon bourik wi kouz. Oh! Bagay la. Kochon, li pa konn kòman pou pale avèk moun. Si w wè li sot nan lari kouz a pye plen labou, l ap moute kabann. Pandan w ap gad videyo sa, like, abòne, kòmante, se konsa w kapab ede m. Fin gade l, pataje l bay tout zanmi w, fanmi w. Mèsi pou pasyans ou.